Zanmi pa m sa k ap fèt? James se nan kay la nèg China a, mesye ret branche. E la m vini la pou yon ti videyo la kote m pral pale de yon sijè ke m twouve ki ase enteresan. Maten an pandan m ap li bib, e m son moun m renmen li bib mwen, m fè sa e ase regilyèman. M p ap di chak jou, paske gen de jou m konn leve nèg tèlman e okipe epi nou pa li, se byen domaj. But maten an pandan m ap li bib, m fè yon bon ti kou tan, m ap reflechi sou yon seri de sijè epi gen sa k monte nan tèt mwen, m di, oh, fò m pataje sa ansanm avè nou. Ok, donk e sa fè mwen fè ti videyo sa, m kouri rekòd li pou m ka pataje enfòmasyon sa ansanm avè nou. E kisa l ye? E lè m ale nan Matye, Matye 6, ok, Matye 6 lan, la mwen sou Fouye Bib, ou ka wè l la, fouyebib.com, li pèmèt, li gen Bib la an 3 lang, anglè, fransè avèk kreyòl. Men pati kreyòl la ki vrèman enterese m, li Bib la an kreyòl, paske konnen kreyòl la se lang nou, ben nou konprann bagay yo pi byen. Men li Bib la an kreyòl, nou ale nan Matye 6, Matye 6 lan, e apati de vèsè 19 la, ok, apati de vèsè 29 la jiskaske li fini rive nan vèsè 34 la, ok, se youn nan, m te ka di vèsè ke kretyen, m ap di kretyen kòmsi moun ki kwè nan afè Labib, ki kwè nan Bondye, e ki kwè tou nan levanjil kolonyal ke kolon yo te kite pou nou, levanjil povrete a, ok, yo renmen vèsè sa yo anpil. Ok, depi moun ap pale avè w, l di, ah, ale nan tèl vèsè, eksetera, bagay sa, li di Bondye pa vle richès, Bondye, bagay, richès pa bon, jan de bagay sa yo, lajan se demon, bagay sa yo. Donk, yo renmen pran vèsè sa yo, epi moun ki pa, sitou ki pa renmen travay yo, yo renmen vèsè sa a tou. E m pral eksplike w pou ki rezon, e m pral di w tou kisa m panse tou. Opinyon pa mwen, byen antandi, e opinyon sa a angaje ke mwen menm. Donk, menm ou gen dwa dakò, ou gen dwa pa dakò, se tout dwa w, ok? Ou menm, paske ou menm ou gen dwa vin avèk yon lòt background, ou konprann bagay yon lòt fason. Ok, men m pral just di w kòman menm mwen konprann bagay yo, epi menm ou kapab analize pou wè, paske pa gen moun ki gen lasyans enfiz. Ou ka analize pou di, ah, pwobableman se James konprann bagay la, pwobableman se konsa bagay la ye vrèman, wi. Ok, oubyen li gen dwa ba w yon lòt pèspektiv ou menm mete sou pèspektiv ke w te gen deja. Ok, epi ou menm tou, menm mwen trè ouvè tou, paske m pa gen lasyans enfiz non plis. So, kòmante anba videyo a, di m kisa ou panse tou. Ok, kòmante anba videyo a, di m kisa ke w panse de kòmantè sa yo ke mwen fè a, m ta renmen opinyon pa w, ok? Donk, an nou ale. Zanmi pa m, sa k ap fèt? Èske w branche? Lè w rive nan Matye, nan Matye, nan Matye 6 lan, ok, w ap wè la, eskize mwen, talè a m te wè m pa t byen pataje ekran an, ok, se Fouye Bib, fouyebible.com, ok, epi lè w ale, li gen vèsyon kreyòl lan, vèsyon anglèz avèk fransèz, men se vèsyon kreyòl la ki enterese mwen, jan m ap di nou an. Lè w vin nan Matye 6, ok, apati de vèsè 19 la, kisa l di? Li di konsa ke pa anpile richès, e pa anpile richès nou isit sou latè, kote vè ak lawouy ap manje yo, kote vòlè kapab vòlè yo pote ale. Okontrè, sa vle di alopoze, anpile richès nou nan syèl la. Ok, paske la pa gen vè ni lawouy ki pou manje yo, ok, alopoze de sou latè a, epi ni vòlè ki pou pran yo pote ale. Sa vle di, pratikman yo pa ka pèdi. Ok, lè w anpile richès lan sou latè, li ka pèdi. Lè w anrichi richès lan, anpile richès la nan syèl la, li pa ka pèdi. Pratikman se sa. Ok, paske kote richès ou ye, se la kè ou ye tou. Ok, lòt rezon ankò ki fè ke, andeyò ke lè w mete l nan syèl la, l pa ka pèdi, men kote richès ou ye, se la kè ou ye tou. E kè w ta sipoze nan syèl la. Ok, si kè w nan syèl la, donk si richès ou nan syèl la, sa vle di kè w ap nan syèl la tou. Ok, sa trè enpòtan pou nou kapab konprann. M pral eksplike nou kòman nou kapab konprann, kòman m konprann li. Ok, m pa vle di kòmsi se sa yo di, paske Bondye responsab de sa l ekri, li pa responsab de sa ke nou konprann. Konprann jan son nou anpil fwa vini de eksperyans nou, de sa nou te tande, jan yo te edike nou, jan de bagay sa yo. Ok, donk men m pral di nou men ki sa m panse. Donk, e youn nan bagay ki klè nan vèsè sa, vèsè sa ka pòte avèk entèpretasyon, paske kisa sa vle di anpile richès sou latè? Kisa sa vle di anpile richès nan syèl? De ki richès l ap pale? Se otan de kesyon ke nou kapab poze n. Ok, yon moun k ap fè analiz tout bon vre ki vle konprann, l ap oblije poze tèt li kesyon sa yo. Ok, men, yon bagay ki klè la, li klè ke anpile richès se yon bon bagay. Kontrèman avèk lide popilè ke anpile richès se yon move bagay, paske m ap di nou, moun ki kretyen ki kwè nan levanjil povrete. By the way, evanjil kolonyal sa se yon evanjil ke kolon yo te pote pou nou, ok, pou lè nwa, e sa fè w ap wè, a grann majorite se che lè nwa ke w jwenn mòd de levanjil sa, levanjil povrete a. Se che lè nwa w jwenn li paske kolon an, leblan, ok, Lafrans, Langletè, Lespay, yo te pote, e yo te kolonize, yo kolonize Afrik, yo te kolonize nou nan kontinan sa, e kontinan, e Central America, yo te kolonize nou, kontinan karibeyen an. Donk, yo te pèmèt ke nou menm nou pa kwè nan richès. Ok, yo ba nou levanjil povrete. Donk, se yon fason pou yo te ka kenbe nou dans la misère. Ok, pou nou pa t janm anyen. E byen konte mal kalkile, paske nou vin pran endepandans nou, e kounye an lemonn entèkonekte, nèg yo pa t, nèg yo totalman pa t prete atansyon ke lemonn te gen yon lè pou l vin entèkonekte. Jounen jodi an, levanjil sa a retounen lakay yo tou. Gen anpil blan ki reflechi konsa tou nan levanjil mizè la. Ok, se pa nwa, jounen jodi an, se pa nwa sèlman ki panse konsa. Gen blan, gen tout ras, gen chinwa, gen bagay. Kontrèman, kòmsi la majorite gen dwa pa reflechi konsa, men w ap jwenn kanmenm yon minorite, ok, men chez les noirs, vrèman li bokou plis egi paske levanjil sa a te kreye pou nou. Levanjil povrete a te kreye pou nou, m ta renmen w konprann sa, ok. Sa pa gen okenn rapò avèk Bondye, se lòm ki fè lòm parèy li mechanste. Just paske li gon koulè diferan de li, etc. Li gon background diferan de li, ok. Donk, sa pa gen okenn anyen avèk Bondye. Sa se nèg yo ki fè afè yo, ok, yo mete yon levanjil povrete pou yo fè nou kwè ladan l, e gran paran nou te kwè ladan l, epi vin fè ke nou menm jiska mentnan n ap debat avè l. Si ou pa chase demon sa a, e se yon demon li ye, si ou pa chase demon sa a, ok, pa yon konpreyansyon senp dè sent zekriti, ebyen w ap toujou pa konprann vrèman vre ke Bondye pa vle w rich, ou gen dwa fè an sòt ke ou menm ou pa janm pase. Si Bondye pa vle yon bagay, ou menm ou pa pral, menm si ou ta tande ou ta vle l, ou pa pral foure kò w nan yon bagay konsa, paske entimeman anndan w, gon bagay ki di w Bondye pa vle sa. Ok, donk se yon bagay yo met anndan w, e pa Bondye ki pa vle l vre non, se yon bagay yo met anndan w. Bon, kounye a la, nou pral vin avèk prèv a lapui, pou ki rezon nou di ke se Bondye pa gen okenn pwoblèm avèk richès. Men la, nou pral gade pou nou wè, pa anpile richès nou, anpile richès nou. Sa sa vle di? Pa anpile richès nou ki kote? Sou latè, anpile richès nou nan syèl. Donk sa vle di ke anpile richès la se yon bon bagay ke li ye. Kounye a la, de ki richès ap pale? Èske se de richès materyèl oubyen de richès espirityèl? De ki richès ap pale? E lè m al tcheke tèm richès lan, ok, lè m ale nan Blue Letter Bible, kote ke m ale nan vèsè sa a, ban m retounen pou m ka montre nou. M ale nan vèsè a, paske se la k pèmèt mwen wè nan ebre an oubyen grèk lan, ki tèm ke yo itilize pou richès lan. M ap wè se yon tèm trezò, tanmen, trètman, yon ti jan lan la, ok. Lè m al ladan l, ok, Matye 6 vèsè 29 la, ok, m pran vèsyon King James lan, ok, li pale de trezò, trezò, ok, lè m tcheke trezò lan, ok, trezò, men ni G 23 44, lè m tcheke tèm trezò la, men tèm grèk lan, ok, paske la nou nan Nouvo Testaman, se tèm grèk, ok, li pale de yon bagay ki presye, ok, objè, things, l ap pale de objè ki presye, ok, e li di ke la, nan Strong definition, ok, definisyon, kòmsi definisyon an, se ke trezò la, se gen dwa yon deposit oubyen richès, sa pale de wealth la, sa pale de richès materyèl, ok, men li ka vin sou sans literal oubyen figiratif, sa vle di, li gen dwa o sans pwòp oubyen o sans figire, li gen dwa richès materyèl, li gen dwa se yon richès ki imateryèl tou. Donk, lè nou retounen nan vèsè a, ok, donk, èske y ap pale de richès materyèl, èske y ap pale de richès ki imateryèl? Men la, lè m ap gade kòmsi pa anpile richès sou latè a, mwen wè ke y ap pale de vòlè. Èske vòlè ka vòlè richès ki imateryèl? E, bon, most likely not. Ok, pa egzanp, si w gon konesans nan tèt ou, èske vòlè ka vòlè l? Vòlè ka vini l vòlè dola ke w genyen, jan de bagay sa yo, byen ke w genyen, machin, kay, jan de bagay sa yo, yo ka vòlè bagay sa yo, ka pèdi yo. Men èske yon bagay ki imateryèl, yo ka vòlè l? Most likely not. Ok, donk, m plis panse ke richès sa pale a la, se yon richès ki materyèl, an deyò de yon richès ki espirityèl. Men, yo di konsa, pa anpile l sou latè. Èske sa vle di ke pa gen kòb, pa gen afè richès? Ou ta ka vle konprann li konsa, men èske se sa l vle di vrèman? Bon, ki pa t ap fè sans, paske Bondye te beni yon pakèt bann lòt moun, konn yon pakèt bann moun ki te rich. Ok, gen lòt vèsè kote ke Bondye menm pou larichès. Ok, men poukisa l di pa anpile richès sou latè? Kisa l vle di pa la egzakteman? Èske sa vle di pa fè kòb sou latè, pa gen kay, pa gen byen, pa gen asèt, pa gen kripto? Èske Bondye pa vle nou envesti nan kripto? Ok, m on ti jan confuse, ok? Epi li di se pa pwoblèm li gen avèk richès la, se pa richès la ki pwoblèm nan, se kote w anpile l la, ta sanble. Anpile richès nan syèl la. Ok, la ankò yon fwa, m ap gade tèm richès la, m ale sou li. Èske se menm tèm nan? Èske se menm tèm richès la? M prale nan vèsè, m prale nan vèsè 20 an. M prale nan vèsè 20 an, ok? M ap montre nou kòman pou nou fè etid biblik, by the way. E m ale nan vèsè 20 an, epi m ap chèche richès, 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 trezò, ok? Se menm nan, G 23 44 la. Se menm nan, e lè n al sou li, n ap wè ankò yon fwa, se menm bagay la, ok? Wealth, li ka al nan sans literal oubyen nan sans figire. E yo menm ba nou yon lòt kote, yo te itilize menm tèm grèk sa a, yo itilize l. Pa egzanp, nan Matye 2 vèsè 11, ok, kote nèg yo te vin wè Jezi, se twa wa maj yo te vin wè, bon, yo te di twa, wi, pa fòseman se twa, men wa maj yo te vin wè Jezi, yo te prezante li trezò, ok, trezò sa yo se te lò, e frankincense avèk mir. Sa yo se de choz materyèl, yo pa t trezò espirityèl. Ok, e se menm tèm nan. Donk, sa vle di ke, most likely, tèm trezò y ap pale a, se yon trezò, eskize m, tèm trezò y ap pale a, ok, richès sa, se yon richès materyèl ke l ye. An deyò de sa, sa vle di, nou ka pran l o sans figire, men richès nan syèl la. Èske nan syèl la, èske kripto m gen yo pral itil mwen nan syèl la? Èske stock market m gen yo pral itil mwen nan syèl la? Èske nan syèl la yo sèvi avèk lajan? Èske bitcoin mwen yo pral itil, yo pral itilize yo nan syèl la? Bon, m pa konnen, but most likely not. Ok, èske syèl la bezwen jan de bagay sa yo? Lè yo di syèl la, de kisa y ap pale? Ok? Paske yo di nan syèl la pa gen vòlè. Ok? E kote kè w ye, se la trezò ap ye tou. Ok, se la richès ou ap ye tou. Anben, kote richès ou ye, padon, se la kè w ap ye tou. Bon, sa, m panse ke li toutafè nòmal pou nou kab konprann ke vrèman vre, yon moun kote richès li ye, li fò pwobab ke kè l la tou. Ok? Donk, e menm Bib la rekonèt sa. Donk, e sa fè yo mande nou pou nou anpile richès nou. Donk, gen anpil kesyon yon nèg ka poze l, ke nou pa ka vrèman jwenn yon repons dirèkteman anndan tèks sa a, paske nou pa konprann de kisa Jezi t ap pale la efektivman. Ok, men une chose est sûre, sa ki klè, se ke anpile richès se yon bon bagay. Paske li pa gen pwoblèm avèk anpile richès sa, li gen pwoblèm avèk kote w ap anpile richès sa. Daprè sa, si n ap konprann, se kote w ap anpile richès sa ki bay pwoblèm, se pa richès sa ki bay pwoblèm. Ok, richès sa se yon bon bagay. Ok, anpile richès sa se yon bon bagay, men se kote w anpile l la. Ok, donk, anyway, e an nou avanse pou nou eseye konprann pi devan, paske tout vèsè sa yo, yo lye. Ok, je ou se tankou yon lanp li ye pou kò ou, si je ou nan bon eta, tout kò ou ap nan limyè. Ok, donk si je ou an bon eta, w ap nan limyè, e la l di konsa, men si je ou an move eta, tout kò ou ap nan fènwa. Se sa ki fè, si limyè anndan w lan se fènwa li ye, sa vle fènwa la, sa vle di ou gon gwo fènwa anndan w. Ok, donk, sa vle di ke je ou, si je ou an bon eta, e ou nan limyè, si je ou an move eta, ou nan fènwa. Ok, donk, si m ta vle pran e mete l sou sa, sa vle di ke m te ka di anpile richès isit sou latè, se kankou je w lan fè nwa, epi anpile richès nan syèl, se kankou je w nan limyè. Ok, anfen, je w an bon eta, ou nan limyè. Ok, si m ta ka fè paralèl la. Ok, m pa konn si n ap konprann sa m ap eseye fè ansanm avè nou an la a, non. Ok, se nan vèsè a m ap ale, paske li pale de tout bagay, men ofinal, li vini avèk yon konklizyon o final. Nou pral wè sa nan dènye pati nan chapit lan, dènye vèsè yo. Ok, nou pral wè ke li vini avèk yon konklizyon. E konklizyon sa pral pèmèt ke nou konprann tout sa ke l t ap pale anlè yo la. Ok, menm afè je w an bon eta a, je w an bon eta e kankou se yon moun k ap anpile richès nan syèl. Si je w an move eta, ou kankou yon moun k ap anpile richès sou latè. Ok, paske anpile richès sou latè a se yon move bagay, anpile richès nan syèl la se yon bon bagay. Ok, n ap avanse. Pèsonn pa ka sèvi byen, pa ka sèvi byen ak de mèt an menm tan. Ok, li gen pou l rayi youn si l renmen lòt la, l ap sèvi byen ak youn, men l ap meprize lòt la. Nou p ap kapab sèvi Bondye avèk lajan an menm tan. Ok, donk, sèvi, se tèm nou wè, sèvi Bondye, sèvi lajan. Donk, si w ap sèvi Bondye, e kankou w ap anpile richès ou, ok, w ap anpile richès ou nan syèl la, e si w ap sèvi lajan, se kankou se yon moun k ap anpile richès ou sou latè. La m kòmanse plizoumwen konprann. La m kòmanse plizoumwen konprann, paske la, l ap yon ti jan pale an parabòl. La, yon ti jan kòmanse konprann, donk, paske la, sa yon ti jan pi klè. M ka konprann tèm sèvi Bondye a, m ka konprann tèm sèvi lajan. Dayè, gen yon pwovèb ki di, l'argent est un bon serviteur, mais un mauvais maître. Sa vle di ke si lajan se mèt ou, ok, bagay yo ap mal fini pou ou, ap mal pase. Men, si lajan se sèvitè w, ebyen la a, w ap byen pase. Ok, e sa fè, e yo toujou konseye yon moun, ok, gen lajan w, men pa kite se lajan k gen w. Donk, renmen moun, itilize lajan, olye ke w itilize moun epi w renmen lajan. Ok, l'amour de l'argent, se pwoblèm, se la racine de tous les maux. Nou konn tande ap di sa, se pa lajan ki pwoblèm, la racine de tous les maux, non, l'amour de l'argent. Paske depi w renmen lajan, lajan gen tandans vin mèt ou, ok, ou soumèt ansanm avè l. Donk, li trè trè enpòtan la, la sa a m panse l pi klè la, kote ke nou kapab sèvi Bondye, sa vle di ou pa ka sèvi Bondye, ou p ap sèvi lajan an menm tan, sa li, yo opoze. Menm jan tou, si w anpile richès ou sou latè, se tankou ou se yon moun k ap sèvi lajan, e si w anpile richès ou nan syèl la, ou tankou se yon moun k ap sèvi Bondye. Ok? Donk la, nou kapab wè paralèl ki genyen an, w ap wè se de opinyon kontrè ki opoze. Yo pa mache ansanm. Ou wè sa m vle di w lan? Yo pa mache ansanm. Ou pa kapab anpile richès sou latè. Lè w ap anpile richès sa, ou pa anpile richès. Lè w ap anpile richès sa, ou pa anpile richès sou latè. Ok? Se ide an sa. Pou w kapab konprann, pou w kapab konprann paralèl ki genyen an. N ap avanse. E se poutèt sa mwen di nou, e pa bat kò nou, e pou sa nou bezwen pou manje ak bwè. Bon, sa se yon vèsè ke parese, depi parese ap pale avè w la, li rale vèsè sa, plap, epi l pa lage l nan figi w. Ok? Se poutèt sa, mwen di nou, pa bat kò nou pou sa nou bezwen pou manje ak bwè, pou viv, ni rad nou bezwen pou mete sou kò nou. Èske lavi a pa pi konsekan pase manje? Èske kò a pa gen plis valè pase rad? Bon, repons a toulè de kesyon sa yo se wi, byen si, li evidan. Ok? Vi nou gen plis konesans, il fo manje pou viv, e non viv pou manje. De moun te fè de twa jou lekòl, te tande yo te di sa. Ok, donk sa vle di ke lavi a gen plis enpòtans ke manje, pa gen manti nan sa. Kò a gen plis enpòtans ke rad w ap met sou li an. Ok, pa gen manti nan sa, repons la se wi. Donk, mwen di nou pa bat kò nou pou sa nou bezwen pou nou manje avèk bagay pou nou met sou nou. Manje, bwè, eksetera, bagay pou nou met sou nou, kote pou nou rete, jan de bagay. Nou pa bezwen enkyete nou avèk bagay sa yo. Ok? Paske, lavi nou, donk si m ka ba nou lavi, nou gen lavi, se pa manje pou m pa ta ba nou. Se sa, se sa, se sa, se sa Jezi ap eseye di moun yo la. Si Bondye ka ba nou lavi, se pa manje pou l pa ba nou. Sa vle di, si w gen ti souf la nan ou maten an la, w ap respire, eksetera, se ke Bondye fè w gras, ou gen lavi. Men si l ba w lavi, se pa manje pou l pa ta ba w. Ok? E si kò a an sante, donk se pa rad pou l pa ta ba w. Kounye a la, moun ka poze kesyon, men tande, James, wi, se byen w ap di sa, men gen moun ki pa gen manje, gen moun ki pa gen rad. Nan moman n ap pale la, gen moun ki pa gen manje, gen moun ki pa gen rad. Èske Bondye pa renmen yo? Ok? Sitou moun ki pa kwè nan Bondye, yo toujou ap pran bagay sa yo, yo di wi, men, ok, wi, men e moun ki nan grangou, e moun ki nan soufrans yo. E kòmsi, si te gen yon Bondye vre, ok, Bondye di konsa ke li konnen ke bagay sa yo enpòtan pou nou, li t ap ba nou yo. Poukisa Bondye pa ba nou? M pral reponn nou nan kesyon sa la, men tann, banm fin kontinye, men m pral reponn nou. E gade zwazo k ap vole nan syèl la, n ap kontinye menm bagay la, gade zwazo k ap vole nan syèl la, yo pa plante, yo pa fè rekòt, yo pa simen anyen nan galata yo, sa vle di yo pa met anyen de kote, ok, men Papa nou ki nan syèl la, ba yo manje. Èske nou pa vo plis pase zwazo yo? Sa vle di ke, non sèlman Bondye vle fè m konprann ke li ba w lavi, lavi an gen plis enpòtans ke manje. Donk, si l ba w lavi, pa manje pou pa ta ba w. Si ou gen kò w, ou an sante, eksetera, ou gen kò w la k ap fonksyone kòrèkteman. Donk, se pa rad pou ta mete sou ou. Ok? Donk, si l ka ba w kò a, ou vin ou an sante, donk se pa rad pou pa ta ka ba ou. Ok? Donk, li pran egzanp zwazo ansanm avè w. Zwazo a, li pa plante, m pa konnen si w wè yon zwazo k ap plante deja, si w wè yon zwazo k ap fè rekòlt deja, men m poko janm wè sa. Ok, si w wè youn kòmante anba videyo a, se sa, se ap yon mirak, men sa pa dan lòd natirèl dè choz. Pou yon zwazo k ap plante, yon zwazo k ap rekòlte, yon zwazo k ap sere bagay met nan galata l. Nou pa wè sa. Ok? Donk, Papa nou ki nan syèl la, ok, li ba yo manje. Ok? E m renmen tèm sa, papa. Ok? La nou an relasyon fami. Ok? Donk sa vle di nou se pitit Bondye. Donk nan syèl la, li ba yo manje. Ok? E nou konnen zwazo pa mouri grangou. Zwazo manje. Ok? Malgre yo pa seme, yo pa rekòlte, men y ap manje. Ok? Donk yo pa mouri grangou. Donk si yo pa mouri grangou, kòman fè lòm ap mouri grangou? Alòske, èske nou pa vo plis ke zwazo? Nou dakò ke lòm gen plis enpòtans ke yon zwazo. Tout moun ki sen despri konprann sa. Ok, men kòman fè zwazo pa mouri grangou pandan se tan lòm ap mouri grangou? Lòm nan soufrans. Ok, èske Bondye sou blòf? Oubyen èske se gon lòt bagay ke nou pa konprann? Oubyen gon lòt bagay ke nou pa metrize? N ap avanse. Kilès nan nou, afòs li fè tèt li travay, kapab mete kèk ane anplis sou lavi l? Repons lan, pa gen youn nan nou ki ka fè sa. Ok? Si w konn yon moun ki ka met yon ti bagay sou lavi l, fè m konnen. E m ta byen renmen kontre avè l. E poukisa e pou n ap bat kò nou pou rad pou nou mete sou nou? Lè n ap di bat kò la, gen moun ki enkyè, gen moun vrèman y ap bat kò yo, y ap bat lespri yo. Kisa m pral, kisa m pral manje, kisa m pral sesi, kisa m pral sela. Moun nan enkyè. Moun nan, lespri l pa anpè ditou. Ok, nou konn sa, nou konn sa. Sa menm, nou menm, nou pa menm te viv bagay sa yo. Ok, men pèsonèlman, mwen pa enkyete m de bagay sa yo ankò. Ok, lè m vin konprann prensip sa yo. Men, il fut un temps, m te konn ap bat lespri m pou bagay sa yo tou. Ok, rad, manje, bwè, kote m ap dòmi, kisa m pral regle, jan de bagay sa yo, kòman bagay yo pral pase pou mwen. Ok, èske m ap gen, èske demen se m ap gen kòb pou m fonksyone, jan de bagay sa. Pakèt pwoblèm, ok, pwoblèm ke anpil moun, jis mentnan, m ap pale ansanm avè w la, pwobableman moun k ap gad videyo sa, nan moman m ap pale avè w la, ou ka pwobableman gen sousi sa yo. Ok, poukisa n ap bat kò nou pou rad pou nou mete sou nou? Gade kijan flè raje yo pouse nan savann. Yo pa travay, yo pa fè rad. Ay flè nan savann yo. Ok, yo pa travay, yo pa fè rad. Malgre sa m ap di nou, wa Salomon ki wa Salomon nan tout richès li yo, pa t gen pi bèl, pa t gen bèl rad tankou youn nan flè sa yo. Bon, la a gen yon kontradiksyon, yon kontradiksyon aparant, ok, m ta renmen pwente li. E ide an se ke, si flè a, li pa travay, li pa fè rad, men, li abiye byen bèl, atake wa Salomon, youn nan nèg ki pi rich nan mond lan, pou m pa di nèg ki te pi rich nan mond lan, ok, jiska dat, ok, gen moun ki gen dwa di ke non, e pa wa Salomon ki te pi rich nan mond lan, ok. Men, li kanmenm, li te youn nan top moun ki te pi rich nan mond yo, se pa li menm ki te pi rich, ok. Donk, misye te gen bèl rad, bèl bagay, menm moun lakay misye te abiye fre. Ok? Donk, yo di menm wa Salomon pa t gen bèl rad tankou flè yo. Alòske yo vle fè nou konprann ke nou gen plis enpòtans ke flè yo. Donk la, gen yon kontradiksyon aparant. Men kontradiksyon an, li aparant sèlman. Li pa reyèl. Pou ki rezon? Paske la, y ap pale de la beauté naturelle, la beauté de la nature. Sa vle di ou pa ka konpare rad flè a, paske flè a pa met rad sou li, men li gen yon bote natirèl. Ok, bote natirèl sa a, menm nou menm kòmsi ki konfeksyone rad etsetera, nou pa arive rivalize, lòm pa arive rivalize bote natirèl sa. Se tou senpleman sa sa vle di. Ok, just paske gen moun ki ap poze kesyon ki di wi, men yo di nou sa ke nou menm nou gen plis enpòtans ke flè yo nan tèm de rad, men yo di wa Salomon, youn nan nèg ki te pi rich nan mond lan, m pa di nèg ki pi rich nan mond lan, li pa t arive bèl, osi bèl ke flè yo. La ap pale de la beauté naturelle, la beauté de la nature. Ok? So, se konsa Bondye abiye pye zèb yo ki nan jaden jodi an, men demen yo jete yo nan dife pou chofe fou. Ok? Sa nou konnen, efektivman, yo fè sa avèk zèb yo vrèman, yo jete yo nan dife pou chofe fou. Nou pa bezwen mande si l p ap abiye nou tou. Donk sa vle di moun k ap sousye l de rad yo, si flè a, yon bagay kòmsi ki pa gen plis enpòtans pase sa, kontrèman avèk lòm, enben, Bondye byen abiye l, donk se pa nou menm pou l pa ta bay rad. Ala manke nou manke konfyans nan Bondye. Ok? Donk, sa montre ke si ou pa jwenn bagay sa yo tou, e la m t ap vin avèk, m t ap kòmanse vin avèk eleman de repons yo wi. Kòman fè gen moun k ap soufri? Kounye a la, m ap poze w kesyon, èske moun sa yo gen konfyans nan Bondye? Hein? M ap poze kesyon sa a. Moun ou wè k ap soufri yo, èske efektivman yo fè Bondye konfyans? Ok, ou ka wè gen moun k ap soufri. Ok, gen moun ki pa gen manje, ki pa bwè, etsetera. Men èske moun sa yo, yo gen konfyans nan Bondye? Ok? Paske si w konfyan nan Bondye, ou p ap menm enkyete w de bagay sa yo. Ou p ap enkyete w, yo p ap yon sousi pou ou. Paske w konnen ke Bondye konnen w bezwen yo. Etandone ke Bondye konnen w bezwen yo, donk, l ap ba ou yo. Ok? Donk, kounye a la, li p ap yon sousi pou ou. Si w wè moun nan ap enkyete l, se yon siy ke menm lè moun nan ap priye, l ap sesi, li pa fè Bondye konfyans. Paske si l te fè Bondye konfyans, li pa t ap menm enkyete l de bagay sa yo. Sa yo pa t ap sousi l. Sousi an, sa pa vle di ke li pa bezwen yo, non. Men, tèt li p ap cho pou bagay sa yo. Gen moun tèt li cho kon vè lanp pou kisa l ap manje, kisa l ap bwè, ki rad l ap met sou li, ki kote l ap rete, etsetera, pakèt bon lòt bagay kounye a la, nan mòd n ap viv, nan mòd modèn sa a, ki preyokipe lèzòm. Men se tou senpleman paske moun yo, menm si ou ta wè yo kretyen, y ap li Bib, etsetera, men sa yo rele konfyans veritab la, yo pa genyen l vre. Yo pa fè Bondye konfyans vrèman. Antanke papa yo, yo konnen ke papa yo ta sipoze provide a yo menm antanke pitit. Yo gen yon relasyon de pè a fi. Dayè, anpil moun pa wè yo kòm yon relasyon, yo pa gen yon relasyon de pè a fis oubyen de pè a fi avèk Bondye. Yo gen moun yo di w yo rele sèvitè, yo wè tèt yo tankou yon sèvitè. Ok, donk si w se yon sèvitè, ou pa gen yon relasyon pitit, ou gen yon relasyon sèvitè. Ok, ou ka chwazi relasyon sa, sa yo gen dwa yo menm. Men menm pèsonèlman, m prefere chwazi yon relasyon kote nan lespri m, m gen yon relasyon de pè a fis avèk Bondye. Bondye se papa m, mwen mwen se pitit li. Ok, m prefere relasyon sa. Ou gen dwa di gen lòt bagay, wi, ou gen moun ki sèvitè, etsetera, etsetera. Men mwen menm m pa wè tèt mwen konsa. Ok, m wè tèt mwen kankou yon pitit. Ok, donk e m fè Bondye konfyans. E sa fè menm m pa worry de bagay sa, m pa enkyete m. Kounye a la, gen enkyete, yon lòt bagay m ta renmen fè nou konprann. E gen yon moun ki enkyete li, ok, avèk yon moun k ap planifye. Èske sa vle di ke ou pa sipoze planifye pou demen? Ok, paske pi devan nou pral avanse. Ok, anvan m rantre nan sa, ban m eseye eksplike nou. Pa chaje tèt nou ak yon bann kesyon, ok? Gen moun ki chaje tèt yo avèk yon pakèt bann kesyon. Kisa n pral manje, kisa n pral bwè, kisa n pral mete sou nou, ok? Ki kote n pral rete, etsetera. Vi modèn nan menm gen plis kesyon toujou ke moun ap poze tèt yo. Tout bagay sa yo, se moun lòt nasyon yo k ap kouri dèyè yo tout tan. Lè yo pale de moun lòt nasyon, sa vle di moun ki pa konn Bondye yo. Ok, paske nan tan lontan, te gen nasyon Izrayèl la, yo menm ki konn Bondye avèk lòt nasyon ki pa konn Bondye, paske Bondye te mete yon seri de lòt zanj pou administre nasyon sa yo. Ok, zanj sa yo, yo malerezman yo retounen kont Bondye. E Bondye te gentan konn sa tou, ok. Donk, paske ti mesye ap di Bondye pa vle jere yo, pa vle ba yo yon seri de responsablite. Bondye di, bon, ok, ba nou sa yo la, jere moun sa yo, ok. Olye pou yo mennen moun yo vè Bondye, yo mennen moun yo vè tèt yo. E sa fè tout nasyon nou konnen yo, ok, te gen prè de 70 nasyon. Ok, kounye a gen plizyè lòt peyi, men avan se te anviwon 70 nasyon. Bondye kenbe Izrayèl, epi rès 69 nasyon yo, li bay chak yon prensipote. Sa fè yo ap pale de prensipote, e pa blag yo ye, se bagay tout bon. Ok, donk chak nasyon gen yon prensipote, nou menm lè nwa, ok, lè y ap pale de yon seri de prensipote ke nou gen, yon seri de anj dechi ki ap dirije nou, se la verite pure et simple, ok, se Bondye ki te mete yo la, ok, men yo pa fè travay yo. Yo fayi avèk travay yo. Poutèt sa Bondye pral jije yo tou. Yo fayi avèk travay yo. Anyway, tout bagay sa yo, se moun lòt nasyon k ap kouri dèyè yo, sa vle di moun ki pa konn Bondye yo. Ok, jounen jodi an la, kounye an la, se pa yon kesyon de nasyon, se yon kesyon de moun ki kwè avèk moun ki pa kwè. Yon kesyon de moun ki wè Bondye kòm papa yo avèk moun ki pa kwè nan Bondye. Ok, kèlkeswa nasyon ke moun nan ye an, paske kounye an la, bagay yo antremele. Ok, depi lè Jezi vini, l mouri pou nou, bagay yo antremele. Ok, men nou menm, nou gen yon papa nan syèl la ki konnen nou bezwen tout bagay sa yo. Bondye konnen ke nou gen bezwen. Ok, e Bondye konnen ke nou gen dezi tou. Pa sèlman bezwen. La yo plis pale de bezwen yo, men Bondye konnen ke nou gen dezi. Ok, e sa fè, nan vèsè 33 a, li di, pito nou chache bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas, sa vle di bagay Bondye, premye plas nan vi nou, chache viv jan Bondye vle l la avan, ok, lè sa a, Bondye va ba nou tout lòt bagay sa yo. Se sa ki fè, pa chache tèt nou pou demen, paske demen va gen zafè pa li, chak jou gen kont chay pa yo. Ban m rete sou vèsè 33 a, e se la ke m pral pèmèt ke nou konprann trè byen e vèsè depi 19 la, kote l ap pale de anpile richès sou la, anpile richès sou latè, anpile richès nan syèl. Ok? Si n ap konprann, se ke lè w anpile richès nan syèl la, se lòske ou bay, ou chache viv jan Bondye vle l la avan, ou bay bagay ki nan syèl la premye plas nan lavi w. Pwen final. Bon, byen antandi, sa se opinyon pa m. Donk, ou gen dwa chèche ba li lòt eksplikasyon, lòt bagay, eksetera. Sitou si w se yon moun ki pa renmen richès, ou ka fè moun konprann ke Bondye pa vle moun gen richès. Men, tel n'est pas le cas. Anpile richès nan syèl, paske Bondye di fò w anpile richès. Li vle ke w anpile richès. Tou senpleman, se kote w ap anpile richès sa. Enben, kòm se yon parabòl li t ap bay, enben, tèm anpile richès nan syèl la tou senpleman vle di bay Bondye premyè plas nan vi w, chèche viv jan Bondye vle l la. Epi, anpile richès sou latè vle di se lopoze. Lè w pa bay Bondye premye plas nan vi w, lè w pa chèche viv jan Bondye vle l la. Paske, lè w ap gade sa, gen anpil moun, pou yo gen kòb, yo prè a fè tout bagay. Dayè, yo di konsa, fason w fè kòb la pa enpòtan. Se kòb la sèlman pou gen. Se yon ide falasyez. Se yon ide ki fos. E se yon ide ki terib tou. Ok, paske moun nan prèt a tou pou l gen kòb. E sètèn fwa, la plupart du temps, des choses mauvaises. Ou ka gen richès nan fè biznis, men biznis w ap fè a, gen moun ki fè l byen, gen moun ki fè l mal. Gen moun, li pa gen pwoblèm pou l pase sou, pou l detriple w, pou l pase pou l gen kòb. Men, nou ka fè biznis kote ke nou fè l win-win. Ou genyen, mwen genyen. Dayè, biznis se sa l ye, se yon echanj. Ok? Sa w ban mwen an echanj lan, sa m ba ou an, ou menm ou sipoze wè ou jwenn valè, demen menm mwen jwenn valè nan sa w ban mwen an, ou menm ou jwenn valè nan sa m ba ou an. Se konsa nou ka kontinye fè echanj yo, e gen nene, ou ka pale de mwen a lòt moun, eksetera, epi pou biznis mwen vin grandi, pou m vin gen kòb. Ok, paske youn nan fason moun gen kòb, se nan fè biznis. Donk, fè biznis lan se yon bon bagay, men se kòman w fè biznis lan. Se a ki ide ke w fè biznis lan, kòman kè w ye nan fè biznis lan. E pou moun ki gen dwa poze kesyon, men kòman ou met bay Bondye premyè plas nan vi w? Li byen senp. Renmen Bondye avèk tout kè w, tout nanm ou, tout fòs ou, epi renmen pwochen w menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Bagay la pa pi konplike ke sa. Renmen pwochen w menm jan w renmen. Dayè, yon moun k ap di li renmen Bondye, li pa renmen pwochen w, m pral di nou men kisa, men kisa, e, men kisa Bib la di de moun sa. 1 Jan 4 vèsè 20, li di konsa ke nenpòt moun k ap di ke yo renmen Bondye, men yo rayi frè yo avèk sè yo, se yon mantè. Paske ou pa ka, ou pa ka pa renmen frè w avèk sè w ke w wè, pandansetan epi w di w renmen Bondye ke w pa wè. Donk sa vle di frè avèk sè w ke w wè, zòt ou wè, ou pa renmen l, se pa Bondye ke w pa wè ou pral renmen. Donk sa vle di si w di w renmen Bondye ou pa renmen moun, ou se yon mantè. A pa mwen ki di l non, sa Bib la di, 1 Jan 4 vèsè 20. Ok, so sa vle di ke Bondye klè, li fè nou konprann ke nou bezwen renmen moun. Se sa, e la m te vle finalize ansanm avè nou. Nou bezwen renmen moun. Donk sa vle di, fè kòb ou, anpile richès ou, men, prete atansyon, kòman ou fè richès la. Si w fè richès la nan move kondisyon, enben w se yon moun k ap anpile richès sou latè. Kote ke a nenpòt ki moman, y ap w ap pèdi l. E mo se la ke w ap pèdi l. Men si w ap fè richès ou, kote ke ou fè l an teni kont de moun, ou pa fè l o detriman de lòt, men ou fè l kote ke nou tou lè de genyen, moun nan genyen, ou menm ou genyen, enben ou se yon moun k ap anpile richès ou pou lans, pou syèl. Sa se yon figi de stil, se yon figi de stil ke l ye, se pa yon bagay ke nou ka pran sou le pwen de vi literal, se yon parabòl, paske Jezi te renmen pale an parabòl, men eksplikasyon parabòl la, li rete nan vèsè 33 a, pito nou chèche bagay peyi nou a ki nan syèl la, bay Bondye premyè plas nan lavi nou, Ok? Nan jan nou trete pwochen nou. Paske e pa nan bouch ou pral di, m bay Jezi premyè plas nan lavi mwen, bagay gen kretyen renmen pale sa yo. Yo renmen pale yo. Se pa nan bouch bagay yo ye. Bagay yo se dans les actes, dans les faits. Fason ke w aji. On reconnaît l'arbre à son fruit. Sa vle di se rezilta, se sa w fè. Jan w trete moun, se konsa yo pral wè ke si w bay Bondye premyè plas nan lavi w vrèman, ok, èske w ap viv jan Bondye vle l la. Kounye a la, w ap chèche viv jan Bondye vle l la, sa pa vle di ke w pafè. Sa pa vle di ke w p ap gen pwoblèm avèk pwochen w, sa pa vle di ke pa ka gen mezantant jan de bagay sa yo, paske se lòm ou ye, ap toujou gen bagay sa yo. Men lesansyèl, èske w ap chèche rekonsilyasyon, èske w ap chèche lapè, èske w ap chèche, ok, avantaj tout moun, ou pa wè avantaj tèt pa w sèlman. Ou wè avantaj nou tout, kòman nou tout kapab genyen, win, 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 win. Se konsa bagay la ye, e si w fè konsa, w ap aji kankou pitit Bondye, e Bondye li menm l ap take care w. L ap fè an sòt ke ou menm, ou pa manke anyen. E dènye bagay m ap di nan afè bagay zwazo a, e dènye sa m ap di nan afè bagay zwazo a, li enpòtan ke pou moun ki panse ke kòmsi fò yo chita yon kote, epi Bondye pral vide benediksyon sou yo, bagay la pa fonksyone konsa. Yon zwazo, ban m poze n kesyon an. Èske ou konnen yon zwazo ki annik chita konsa nan ni li, epi l annik met tèt li konsa, epi manje sot nan syèl, li tonbe nan bèk li? Si w konn yon zwazo konsa, oubyen w konn de zwazo konsa, kòmante anba videyo a fè m konnen. M ta renmen mwen menm m al fè rechèch sou zwazo sa yo pou m ka konnen sa k pase. Dans l'ordre naturel des choses, yon zwazo li kite ni li, li kite kote l ye a, li deplase, l al dèyè manje, e li jwenn efektivman. E tout zwazo nèt, yo deplase al dèyè manje, epi yo jwenn manje a. Eben nou menm lòm ou bezwen bay bounda w de tap, eskize m ekspresyon an, bay dada w de tap, mwen oblije pale klè avè nou, ok, fò w deplase tou. Ou pa annik rete konsa epi w di w kwè nan Bondye, ou nan jèn, ou nan sesi sela, epi aprè sa ou pral annik leve konsa epi Bondye pral annik fè manje sot nan syèl la, vin tonbe sou ou, li pral fè kay kouvri ou. Bagay yo pa fonksyone konsa. Fò w deplase. Lè Bondye ap di konsa ke li konnen sa nou bezwen an, nou plis, gen plis valè ke zwazo a, vi nou gen plis enpòtan, eksetera, nou se pitit li, jan de bagay sa yo. Li vle fè n konprann ke li mete opòtinite yo la pou nou. Se opòtinite yo li mete, opòtinite yo anpil, opòtinite yo toutotou de nou. Men, fò w chèche pou jwenn yo, fò w frape pou yo ka ouvri pou ou, fò w mande. Ok, quiconque demande reçoit, celui qui cherche trouve et l'on ouvre à celui qui frappe. Men se pa nan rete nan parès ou pa fè anyen, epi kounan la pou ap di Bondye, wi m kwè w te di tèl bagay, m kwè w te di tèl bagay, non. Se ou ki te mal konprann sa l di an. E l klè avè w, zwazo an, li, zwazo a, li pa rekòlte, li pa seme, men li bagay. Ou menm tou, fò w deplase, paske zwazo a li menm li deplase pou l al dèyè manje l. Li pa rete konsa epi nan bèk li, epi manje tonbe nan bèk li. Li deplase pou l al dèyè manje l. Ou menm tou, fò w deplase pou w al dèyè manje w la. E si w deplase, w ap jwenn opòtinite yo. Se sa l pwomèt ou. Opòtinite yo la. Depi w fè l konfyans, opòtinite yo la, ou deplase ou menm pou al sezi opòtinite a. Sa vle di ou menm ou bezwen fè yon mouvman pou sezi opòtinite yo. Mouvman sa a gen dwa vle di, lè m te di deplase, pa kòmsi fizikman pou deplase e pou al nan lari a. Non, li gen dwa vle di sa, sa pral depann de kote w ye a. Li ka vle di tou, monte sou entènèt, telefòn ki nan men w lan, laptòp ki nan men w lan, monte sou entènèt, al edike tèt ou. Oke? Fòme tèt ou sou yon seri de sijè. Ok, y ap pale de envestisman, y ap pale de biznis, eksetera. Edike tèt ou sou sijè sa yo pou w kapab konnen, pou w kapab fòme, pou w kapab sezi opòtinite, paske opòtinite yo la. E Bondye li menm sa l ap fè, l ap pèmèt ke opòtinite yo, kòmsi ou tonbe sou opòtinite yo, sezi opòtinite, epi l ap ouvè zye w pou w kapab wè opòtinite jan de bagay sa yo. Li menm li ka fè sa yo pou ou. Men mouvman natirèl la ki pou ale, pou al chèche an, fò w fè l. Paske zwazo a li menm la chèche. Ok, pa gen parès la. Vèsè sa pa pou parese. Vèsè sa m sot ap montre nou la a, ok. E vèsè sa yo, yo pa pou parese. Ok, se pa, pwomès sa pa pou parese. Ok, epi pou moun k ap di konsa ke, e, wi, e, gen pwoblèm nan mond lan, donk sa vle montre ke pa gen Bondye vrèman, Bondye a pa egziste, jan de bagay sa yo, oubyen bagay sa yo se fab yo ye. Ok, pwoblèm, kesyon m ap poze tèt ou, èske moun sa yo, si yo pa jwenn manje, èske yo al chèche? Epi èske moun sa yo fè Bondye konfyans vrèman? Èske moun sa yo tou, yo se de moun ki bay Bondye premyè plas nan vi yo? Poze tèt nou kesyon sa yo. Si repons lan se wi, e ke malgre sa, moun sa yo nan pwoblèm, la a kounye a la a, m panse ke gen de kesyon pou nou ta poze. Men si n ap poze kesyon pandan se tan moun sa yo pa ranpli kondisyon sa yo, m panse ke Bondye pa responsab. Se opinyon pa m. E m panse ke nou menm nou ka kòmante anba ti videyo sa pou nou ban m opinyon pa nou. Paske se yon konvèsasyon li ye, ok? Se yon deba, m lanse deba a, ou menm ou gen dwa vin anba videyo a, ou kòmante, ou di m sa w panse, e si w dakò, si w pa dakò, paske ou gen tout dwa pou w pa dakò. Ou gen tout dwa pou w pa dakò, dayè eksperyans mwen avè w diferan, ou gen tout dwa pou w pa dakò. Men m konprann bagay yon jan, ou ka konprann yon lòt fason. Men ou ka vini poliman anba videyo a, di m kòman w konprann yo, epi n ap debat pou nou wè, m pa gen lasyans enfiz, ok? Donk, m renmen nou anpil, se te James Nèg China a. Mesye ret branche epi ret branche.